Sa w konnen papa. Yè swa, m ap pale avè madanm an men. Ah, anmò la gen madanm tou? Oh monchè. Yè swa, m ap pale avè madanm an papa. Ou pa konnen, fanm nan di, i gon bèy i anvi di m. Pa vin fè kaka la non frè. Ah monchè, m serye. Lè m di fanm nan konsa, i mèt pale m ap tande l. Epi di m, talè, y ap ekri m. Apre kèlke minit, m ap tann fanm nan ekri m. Sa w konnen ki pase? M poko konnen, ou poko di m. M tande yon mesaj moute sou telefòn mwen. Ok. Lè m li mesaj la, mwen make aswiv.